Konsil Jeneral Dayiti nan Miami, Florida, Mesye Yverick Delem Cyril, te vin vizite Ayiti ansanm avèk premyè vwayaj IBC Airway nan ayewopò Antoine Simon nan Okay. Li t ap esplike poukisa pri tikè yo chè epi gen lòt moun tou ki bay bon jan esplikasyon. Li di, Santi bon, koute chè! Nou wè Monsenyè t al beni espas pou yo resevwa moun nan IBC Airway lan nan dimanch, epi nou wè vòl IBC Airway la ki te ateri an byen nan lendi. An nou gade ansanm. National Airport. Look, it's Dimitri Fouchard who is responsible for cutting the ribbon. We've known him since the inauguration of the ribbon. It's Cardinal Boron who typed and said, "Sacred moment for IBC and IBC." Now in the video, it's a chance to keep in its entirety that the inauguration was made on Sunday, November 9, 2025. It's flights starting tomorrow. It's a big event for us. March United. March United. Pou pasaj plis liy priyè ki pou reliye nou avèk. E jodi a, avyon ateri trè byen. Tanpri pastè pa monte avyon IBC Airway, paske si w monte avyon IBC Airway, ou pap janm monte nan syèl. Mezanmi, nou pa serye. Bon, an nou panche sou kesyon premye vòl IBC Airway. Premye avyon pasaje ateri nan ayewopò Antoine Simon jodi a, 10 novanm 2025. M pa t ateri avèk yo men m kontan. Pase m s on nèg ki renmen wè devlopman. M s on nèg ki fou pou edikasyon. Lè nèg fè zewo nou blanmen yo. Lè gen efò ki fèt tou, il faut que nou felisite moun ki fè pwen yo. Nou te kalonnen ti chinwa, Leslie Voltaire, lè li te kouri al fè enstalasyon ayewopò Antoine Simon avan nèg yo te mete l deyò nan tèt CPT an. Jodi a fò nou aplodi ti chinwa paske premyè ti plan l te plante an, l ap pote fwi. An nou aplodi IBC Airway, staff IBC Airway lan ki te pase tout kalamite anvan yo te reyisi vòl sa. An nou felisite tout moun ki te pase nan konstriksyon epi nan koze legalite pou vòl sa te reyisi. An nou remèsye komisè Muscadin ki pa dòmi pou l te ka prepare sekirite tèren sid la pou avyon te ka desann. Sinon nèg ta pral tire nan avyon an. An nou felisite anbasadè Miami an ki vini vin bay sipò l malgre li antre jodi a nan avyon an e li pral retounen nan aprè midi. Li byen pale, li byen esplike, se pa pri tikè a pou nou ap gade, se konfò, posibilite de devlopman ki kòmanse a. Se jwenn sèvis la, se sa ki enpòtan ki pral kreye devlopman. An nou gade ansanm kòman tout moun yo te kontan ateri, kòman moun yo di sèvis nan avyon an se bon bagay. Yo kontan yo sou pis Antoine Simon nan Okay lan, nan sid Dayiti. San nou pa bliye tout moun ki te travay ke nou pa menm rekonèt menm, ki te fè sa reyisi. Menm Rhode Joseph, m ap ba l on ti felisitasyon paske l t ap met kèk presyon tou. Lè moun yo fè zewo, nou blanmen yo. Lè yo fè pwen, fò nou gen kouraj pou nou felisite yo. Se pasaje yo, e aprè na rive la. Left side, please, baby. moun. Mesye, sa se premye moun ki desann avyon an ki ap antre nan èpòt la. Yon li avèk yon kepi IBC nan tèt li, sanble ke yo ba moun yo kepi anndan an. Se fò m al dòmi nan èpòt Miami pou m pran l. Ou konprann sa m di w menn? Jodi a ou pran vòl dirèk pou vini bò isi a nan Dirèk. Premye fwa sa fèt. M santi m byen, se moun lafòm m ye menn. M santi m byen menn, m santi m lakay mwen. Bon, m gentan pran fòm mwen. Paske laba m kite yon fredi laba Washington, ou konprann? Men menm bon ti jan chè, ou konprann, men ou konnen bon bagay koute chè, ou konprann sa m di w? C'est très bien, c'est comme si on prend les autres vols, parce que moi mwen abitye vwayaje nan lòt avyon yo, se menm, se kòmsi se menm sèvis la, e san enkyetid. Yon moun, m ka konseye yon moun, li kapab pran vòl e IBC. Mwen di tout moun ki vle pran l, se yon bon vòl e sèvis la bon. Yo kapab ankouraje tout moun ki vle vini nan Gran Sid. Nou vin fè tikè e nou jwenn plas, nou vini, nou byen vwayaje. E pou m di w menn, e tankou se nan yon jet prive m te vwayaje. Bon bagay. Konfò, yo pran swen w, yo ba w peti dejene w, tout bagay w anndan avyon an. Monchè, m jis tande IBC pwojte vòl la, m di, fò m la kanmenm, m pa ka pa la. Monchè, m vrèman kontan e ou ka wè sa nan vizaj mwen. Vòl la e vòl dirèk li ye, Miami, Okay, m pa pase lòt kote, men malèt mwen la, m pap pèdi anyen. E m vrèman kontan menn. Kapab di w ke lanati akeyi vòl la. Syèl la, nyaj yo, okenn tibilans, se kòmsi m ta ka di yo met ansanm pou yo akeyi premye vòl entènasyonal ki ateri Okay. Donk se te pafè, hein? Wi, nou kapab di sa, sèvis la. E bon, pa gen tout bagay ki pafè, byen antandi, gen anpil bagay a amelyore. Ok, a kòmanse avèk pri biyè yo. Donk nou swete. Ou estime pri biyè yo yon ti jan chè? Wi, men mwen m konprann li. Gen anpil moun ki jis voye monte, ki pa konprann poukisa pri biyè a chè. Paske yon avyon an pran 30 moun. Alò ke frè kontwa nan ayewopò entènasyonal Miami an, li menm pri pou avyon 30 moun nan ak avyon 120 moun nan. E frè daterisaj yo menm pri, asirans lan menm pri, tout bagay menm pri. Donk lè w divize pri, kou total pou avyon an vini an, ou divize l pa 30, se nòmal li vini konsa. Men lè ou divize l pa 120, lè pis la ka akomode pi gwo avyon, lè a pri a ka desann. Men kite m di tou an pasan ke se menm pri sa a m te peye nan mwa dout ane pase pou m te pase Okap, fè jounen, pase mizè pou m rantre la. Donk, prefere m vin lakay mwen dirèk. Yon moun pap ka imajine feeling a emosyon ke m te gen sou vòl la. Yon timoun ki fèt Okay, leve Okay, grandi Okay, k al lekòl Okay, e ki monte yon avyon nan Miami International Airport k ap ateri nan vil li. Emosyon sa te plis ke pou mwen, m panse se pi gwo, m vwayaje patou nan lemond lan, men se premye fwa m fè yon vòl nan vi m ke m santi ke mwen ap antre lakay mwen, mesye. Nou pap konprann ke sa m te santi an. E jodi a m ap di tout moun nan k ap gade nou atravè rezo sosyo yo, Ayiti konekte a lemonn kounye a. Se moman kounye a pou gen pil envestisman nan sid. Tout moun ki nan chak sektè, sektè touristik, sektè restorasyon, tout bagay kote vòl sa a ki genyen an, m ap gade, wi oke, èpòt la poko fin amenaje pou l vin fè, pou l vin tankou yon èpòt nòmal pou fè tranzaksyon fasil, men omwen m panse premye pa ki fèt la jodi an, apre tout tan sa Okay, yon èpòt entènasyonal tankou Okay. Semèn pase mwen te Okay, imajine w m te pase pa Okap, epi m te pase anpil mizè, m bloke, m bloke Okay poutèt pa t gen vòl sou Okap. Kounye a, aktyèlman kounye a, m ka soti lakay mwen Okay, m al Miami, m ka sot Miami nan Konsila Jeneral Dayiti Miami an, m vin lakay mwen. Se pa pi gwo fyète ki ka gen Okay ankò. Ann fè pwomosyon pou sa. Wi, m konnen bagay yo pa bon, men ann kòmanse. Sa n kòmanse deja se premye pa. Premye pa se pi enpòtan nan mond lan. Antanke konsil jeneral Ayiti o nivo de Miami, ou wè sitiyasyon an prezante, airport la, nou poko ka pale de vrè entènasyonal, ki konba ou pral mennen nan sans sa? Bon, mwen, se sa k fè m jodi an, e prezans mwen jodi an, paske depi le debi m te akonpaye IBC nan tout pwosedi, pwosesis yo jiska prezan. E sa fè m antre sou vòl la, m ap retounen sou yo. Okontrè, pi ta, nan èpòt entènasyonal la, m ap fè yon aktivite menm jan konsa pou yo, pou inogire vil la ke konsila jeneral Ayiti a Miami ap fè. E li te difisil anpil, trè difisil. Men kanmenm, m panse men anpil chay pa lou an, nou reyisi kanmenm, nou fè l. E fò pa bliye, Miami gen 2 gran kominote, gen gran sid, gen gran nò ladan. Gen anpil moun nan sid ki pa t poko janm vle vini Okap paske yo pa t vle tranzite pa Okap. Menm kounye an, m panse desanm nan, pral gen anpil moun ki vini. Mwen panse rèv mwen, m ta renmen wè nan èpòt sa a pou m wè yon 737 k ap ateri, yon 787 k ap ateri nan èpòt Okay. Se rèv mwen, men nou rive, n ap kòmanse e nou pa lwen pou nou rive. E ti pasyans. Pou le moman, pri a konsil, sa choke ou pa? Kwa? Pri a, pri a. Monchè, m pral onèt avè n. E depi w ap vwayaje, vwayaje se liks li ye nan tout peyi o mond. Vwayaje, depi w monte yon avyon, vwayaje pa menm jan w monte yon bis, ou monte yon tren, ou vwayaje. Depi w monte yon avyon, se liks li ye. Gen yon bagay pou w gade, se pa pri a pou w gade, se gade konbyen tan jounen w pran pou w pèdi. Tankou wè, si m te ka, si pa egzanp, m soti maten an Miami, m ap retounen pli ta. Men m pa te ka fè l semèn pase. M pa t ap kapab. Se sa, se pa gade pri an, gade ki liability an, jan blan di an, ki jan l fasil nan, nan inèdtan 45 minit, ou gentan rive kote w pral rive a, san w pa pase byen, ou pa pèdi jounen w, ou pa gen okenn bagay pou w fè. So m panse se pa pri an, men pri an gen yon kou ladan se vre, men fòk se sa k gen pou pri a bese, fòk gen plis avyon, plis airline ki vini, omwen pri a ap konkiranse, men kounye a m panse ke m pa ka di pri a abòdab ou pa, men e ke nou vle ou non, depi w monte avyon se liks li ye, se pa yon bagay nenpòt moun ki deside li pral bay, se depi w antre nan nenpòt se liks.